Tout kote ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la pral yon simityè pou nèg yo. Pa bon nan bouch ou, men l bon pou kò a. Demen maten pran yon grenn saridon, kraze l nan vadon w. W ap pran l lanmè, e w ap jete l. Men grenn saridon sa, se li menm lè w pran k ap detwi fyèv la. Pran yon grenn tetrasiklin menm jan. Kèlkeswa konprime ou pran, kraze anba dan w, w ap wè gou a pa bon. Sa ka fè w mal wi, jodi a la si w voye je w atè a la, ou wè yo di w 2 nèg tonbe Miragwàn, ou wè nèg yo atè, se bandi yo ye. M dakò. Men e sa k bon pou peyi a ye la. Ou panse w ap ka fè yon bon prezidan? Ah frè m, depi popilasyon avè m pa gen anyen m p ap fè nan peyi a. E pa gen anyen m p ap fè pou yo. Popilasyon avè m, dyaspora kanpe avèk mwen, si m di m ap desann sa, m ap desann sa. Si m di m ap monte sa, m ap monte sa. Si m di m ap fè tèl wout, ou p ap ka anpeche m fè l. Si m di m ap bay kouran, ou p ap ka anpeche m fè l. Bon, m vle bay kouran, m se prezidan de la Repiblik, popilasyon m avè m. E pèp mwen m ap bay kouran, ou nèg pa di m pa. Ah frè m, depi popilasyon avè m pa gen anyen m p ap fè nan peyi a. E pa gen anyen m p ap fè pou yo. Popilasyon avè m, dyaspora kanpe avèk mwen, si m di m ap desann sa, m ap desann sa. Si m di m ap monte sa, m ap monte sa. Si m di m ap fè tèl wout, ou p ap ka anpeche m fè l. Si m di m ap bay kouran, ou p ap ka anpeche m fè l. Bon, m vle bay kouran, m se prezidan de la Repiblik, popilasyon m avè m. E pèp mwen m ap bay kouran, ou nèg pa di m p ap ka bay kouran. Ou panse l sonje sa k pase le 12 e nan Vilaj de Dye? 12 mars 2021, je crois. Lachte prezidan Jovenel ki fè ke li pa t al dèyè kò ti mesye anndan. Dayè pito l te voye 3000 polisye, menm si 1000 ladan yo tounen, men pito l te retounen avèk kò polisye yo, e ke jodi a la pa t ap gen Vilaj ankò, pa t dwe gen Vilaj ankò. Ou menm, pou ou menm kèlkeswa jan sa yo t ap pran kò polisye yo. Monchè anndan t ap raze. Ayayay. E pye bwa ki t ap ret anndan. Ou te pito ratibwaze anndan tankou pou ta kite kò polisye swat yo sa k te pase nan Vilaj de Dye a. Wi. Ou te pito ratibwaze Vilaj de Dye a. E sesi, depi lò nèg yo pran fòs. Kounye a la w ap voye lajan bay nèg yo. La ou santi bagay la, la m dakò. Depi lò bagay la gaye, Senatè Edo. Depi lè sa ou santi bagay la degrengole. Wa imajine w, ou se prezidan de la repiblik, ou di mwen se direktè lapolis, w ap negosye a vagabon pou w ap voye, pou yo voye zam ba ou. Ou negosye ou pran zam nan, ou negosye ou pran zam nan, ou negosye ou pran kò, ou pran blende a, kò ti mesye yo ret anndan. M pral prezidan yon peyi, demen maten m vle mete yon konpayi deyò nan peyi a, pou 4 a 5 senatè debake nan kay m vin ban m presyon pou di m konpayi sa a pa pou kite espas la. Pa gen bagay konsa monchè. Ou klè sou sa? Ah manti, li pa ka fèt. W a pran radyo pou mwen, w a pale, on dwa w genyen. Ou respekte dwa sa? Egzakteman. M respekte dwa tout nèg k ap pale, k ap langwile yo. Men vin debake nan kare m nan, debake nan palè nasyonal, vin ban m presyon, di m nèg sa yo pa ka kite bagay la, yo e pa vre. Dayè kote w antre a, sekirite w pa ka antre. Kote m chita a, tout nèg yo kanpe deyò. M ap bay lòd arete tout polisye ou gen ki deyò a yo, ou menm la ou p ap soti. W ap tou mare. Klè. Ou te mèt te eli, m ap arete w. Kesyon si m ap arete w, m ap di peyi a, men poukisa m arete w. E m ap arete w e si w vle. Lè m di si w vle a, sa vle di ke si w dakò arestasyon an, si w pa dakò arestasyon an, sa k pou fèt la ap fèt. W ap tonbe. Men jeneralman, kòman w wè asasina prezidan Jovenel, yon nèg ou te konn trete avèk li, epi ki asasine konsa? Kòman w wè l kòm prezidan? Lè minis jistis la rele m, li enfòme m, li enfòme m ke prezidan an mouri, m poko janm kwè. Ou pa kwè? Non. Tout nan demen maten m pa kwè. Tout nan apre demen m pa kwè. Paske m pa ko janm ka, jiska prezan mwen m gen dout. Jiska prezan ou poko ka dijere nouvèl sa a. Pou nèg, ou se prezidan de la repiblik. Yo rantre lakay ou. Pou kèlke ti vakabon rantre a mikwofòn yo, yo di yo se FBI, yo se CIA. Pou nèg ki deyò yo kite nèg yo rantre. Jodi a la m ba yon nèg defi. Lè m sou boulva 4 chemen oubyen m jele. Vin lakay la, di w se direktè lapolis. Ou bezwen komisè sou kò w ka rantre. Bon prezidan? Ah frè m, depi popilasyon avè m pa gen anyen m p ap fè nan peyi a. E pa gen anyen m p ap fè pou yo. Popilasyon avè m, dyaspora kanpe avèk mwen, si m di m ap desann sa, m ap desann sa. Si m di m ap monte sa, m ap monte sa. Si m di m ap fè tèl wout, ou p ap ka anpeche m fè l. Si m di m ap bay kouran, ou p ap ka anpeche m fè l. Bon, m vle bay kouran, m se prezidan de la repiblik, popilasyon m avè m. E pèp mwen m ap bay kouran, ou nèg pa di m p ap ka bay kouran. Gon lòt angi yo rele entènasyonal nan peyi a. E se te kòm komisè gouvènman ou konnen pwa anbasad, pwa Core Group, pwa Washington nan politik an Ayiti. Kijan ou wè l? Tout sa se si pèp la, popilasyon an pa avè w. Jou popilasyon avè w, pa gen desizyon ou vle pran pou yo, ou p ap kapab pran l. Kijan ou menm ou gade sa nèg sa yo ap fè an Ayiti? Gwoup anbasad, gwoup Washington, gwoup Core Group, lòt anbasad yo nèt. Si popilasyon pa avèk ou, bon popilasyon pa avè m, m vle bay kouran pou m pa ka bay kouran. Popilasyon pa avè m, m vle revoke yon nèg, m pa ka revoke l. Kòman m se prezidan de la repiblik la pou m mete yon direktè lapolis la fò m mande yon nèg la? Pou m mete yon minis jistis fò m mande yon nèg la? To ase pou nou. Si m fè bak, ki ka dyaspora yo? Si m fè bak, ki ka moun nan Nip? Donk Miragwàn pa piyay, Nip nan pa piyay. Tout otan ke m la kòm komisè gouvènman, Nip la pral yon simtyè pou nèg yo. Pèsonn pa ka met nèg yo an konfyans. Yon nèg ou gen mikwo nan men w, w ap tande m, Edouard, m pa gen pwoblèm avèk ou, ou ka toujou pou, ou ka toujou kont mwen, sa pa deranje m mwen menm. Men pa met mikwo la atè pou w al nan gang. Si w met mikwo la atè pou w al nan gang, l ap mal pou ou. Si w met mikwo la atè, ou pase nan nip, l ap mal pou ou. Ok. W ap tape yo. Ah, depi yon nèg, m pa bezwen konnen, depi la e bandi li ye. Dayè ban m pale w, bagay la se yon kesyon de klan li kounye a la. Fò w di kote w kanpe. Ou ka toujou di ou menm bon ou kanpe nan kan bandi a yo. Se yon dwa w genyen, men fò w pa fè pati de bandi yo. Ou menm Muscadin, nan ki kan w kanpe la nan moman nan ki n ap pale la jounen jodi a la kounye a? Kwa? Nan ki kan w kanpe? Men menm, m kanpe anfas bandi yo. M kanpe anfas bandi yo, m kanpe nan kan popilasyon an. M ap defann peyi a, m ap defann.